Jodi a, m pral achte 5 dola aksyon sou ekran an pou w ka wè jan se yon bagay ki vrèman senp pou w ka patisipe nan sa k rele stock market la. E mwen konnen anpil Ayisyen, si yo pa konprann yon bagay, yo pa enterese, men sa se yon move jan pou w egziste nan lavi an. Paske m pwomèt ou, w ap fè pi fò nan lavi w, w ap travay pou kòb. Si w pa janm met kòb travay pou ou, espesyalman nan sistèm kapitalis sa, w ap travay jisotan ke ou mouri. And kòm yon egzanp, m ap itilize konpayi ki rele Tesla. Rezon ke m ap itilize konpayi ki rele Tesla a, paske m fè plizyè ane kote m ap di moun yo ka envestige pou yo patisipe ladan l. And pou m ka kòmanse, ou wè pou mwa sa a, Tesla bese a 10%. And ou ka mande m poukisa si pri konpayi an ap bese oubyen pri aksyon an ap bese, poukisa m ap di w envesti nan moman sa a oubyen pou envestige si w ta renmen envesti, m ap moutre w toutalè. Men, si ke ou te avèk Titimbo depi lontan, ou ka wè nan dènye 1 an, pri aksyon Tesla moute 99%, and mwen gen plis de 3 zan oubyen 4 an kounye a, paske depi 2021 m ap pale de Tesla, so ou ka wè ke ou t ap fè yon ti kòb sou kòb ou envesti an, depi ou t ap kontinye envesti chak semèn, chak kenzèn oubyen chak mwa. And rezon ke sa travay la, se pou yon konsèp ki rele dollar cost averaging. Sa vle di, dollar cost averaging nan, yo konn rele l DCA. Sa vle di, menm lè w wè pri an moute oubyen pri an desann, si gen yon schedule w ap envesti 15 dola chak vandredi, ou jis kontinye fè sa. Lè w fè sa, w ap wè pandan tan ap pase, w ap gen yon pri ki yon jan pi fiks pandan tan an ap avanse. And kounye a ou ka di, men si ou wè pri aksyon konpayi desann oubyen w tande move nouvèl de konpayi an, kijan pou gen konfyans pou kontinye met kòb nan sa? And m ap di w kisa mwen fè pou m ka gen konfyans pou m kontinye envesti. Sa w ap gade sou ekran an, li rele on iceberg. And iceberg yo gen menm bagay, se ke moun wè on glas sou tèt dlo an, men sa k anba dlo an toujou pi gwo ke sa w wè avèk je w la. And sa k sou tèt dlo an pou yon konpayi Tesla, se ke w ap wè nouvèl, w ap wè pri stock la oubyen pri aksyon an de jou an jou, oubyen w ap tande anpil pale de Elon Musk. Men menm sa m ap swiv, se sa konpayi an ap fè a ki anba dlo an. So w ap wè ke yo gen yon semi truck y ap travay sou li, y ap travay pou machin yo kondwi tèt yo, y ap store elektrisite, yo gen pwojè wobo an ke y ap fè. So yo gen anpil devlopman k ap fèt nan konpayi sa. E nou ka mande m, kijan m ka jwenn tout enfòmasyon sa yo? Tout konpayi nan Etazini, chak 3 mwa, yo fè sa k rele earnings call. Sa vle di yo gen yon call ki pou piblik lan, ki pou di, men poukisa pri aksyon an ye jan l ye an, men sa y ap fè nan fiti an, men sa k te pase nan dènye 3 mwa a. So se sa k fè m ka toujou konnen ki kote pou m met kòb mwen. Kounye a te m avanse pou m moutre w kijan ou ka achte aksyon nan konpayi Tesla. So, lè w moute sou SoFi, paske m gen plizyè semèn kote m ap ankouraje w pase nan SoFi, ou ka peze bouton Add Cash lan, si se premye fwa, y ap moutre w kijan w ka konekte bank ou pou transfere kòb pou w ka envesti. And rezon ke mwen di itilize SoFi, se paske ou ka achte yon ti pousantaj nan yon aksyon. So, kounye a, n ap chèche konpayi ki rele Tesla a, kòm mwen te chèche l deja, l deja la, n ap klike sou li. Lè nou klike sou li, nou ka wè pri aksyon an pou jounen an se 369 dola. Men, ou ka pa gen 369 dola disponib, men ou toujou ta renmen patisipe. So, w ap klik buy. Lè w klik buy lan, w ap jis met 5 dola. W ap review tranzaksyon an, and kounye a, w ap plase lòd lan. Rezon ke ou te wè warning nan, se paske m te achte, m te vann, nan premye video m te fè, pa t byen travay, so m te oblije refè yon lòt video. So, si w fè day trading, ou ka fè day trading, sa vle di ou achte yon aksyon, ou vann li nan sèl jou, sa rele day trading. Si w fè l 3 fwa nan yon semèn, kounye a, y ap flag kanè w, kounye a, y ap mande w pou depoze plis kòb. So, se yon bagay pou w pa fè kòm abitid, pou w ap achte, pou w ap vann. So, m ap vann yon aksyon, m ap vann 5 dola m fèk achte an, jis pou nou ka wè. And n ap wè ke se trè fasil, m met 5 dola, m klik sell all, y ap ban m menm warning nan ankò. Kounye a, m continue. Lè m place lòd lan, kounye a, mwen vann aksyon Tesla yo. Se trè senp. Kounye a, jan w wè bagay lan senp, si w ta renmen patisipe, m ap ankouraje w itilize sofi.titimbo.com. Sa se yon referral link mwen itilize avèk SoFi, mwen fè l pi senp pou w ka kopye li. W ap kreye yon kont, w ap finanse l avèk 50 dola, SoFi ap ba ou 25 dola gratis. Li ka pran petèt 7 jou pou kòb lan parèt nan kanè w, men y ap ba ou l, ou ka itilize l pou achte yon aksyon. Si w aprann yon bagay ou renmen videyo sa a, peze bouton like lan. Avan m ale, m ta renmen kite w konnen ke m se yon ajan de asirans pou Medicare avèk asirans de vi nan Florida avèk plizyè lòt eta. A zip dibidi mbiu.